Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Donk nou deja la, jodi a nou wè l, jan nou wè l la, nou kanpe an Real Production. Non pa m se Vin Wilkens, yo rele mwen Kenny Mike. M akonpanye jodi a de yon enjenyè Samson, ki la, enjenyè Vie, mwen m toujou ap di Samson, kòm se non l ye toujou, ki la pou nou al pale enpe de relasyon santimantal de nos jours, nou wè ki ap fin degrade. N ap brèf, nou p ap fè bagay yo twò long. Konnen se nou menm ki toujou sou plato sa de nos jours pou nou pote ti update pou ou nan kèlkeswa domèn oubyen kèlkeswa lòt bagay. Donk, deja, ou sou chanèl pa w la, w ap swiv Real Production, toujou rete konekte, epi abòne, like, jan w toujou konn fè l la, ban m ti pous la, epi abòne. Lè w abòne avèk chanèl la, mete tire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Depi nou mete sou tout, w ap wè tout videyo m pibliye yo, w ap jwenn yo, ou lage Junior, sa k ap fèt pou lakay ou, pou baz ou, ouvè kò w, kòman nèg yo menm? Bonswa Wilkens, jan nou abitye di la, jodi a la petèt nou la pou dè mo oubyen pawòl ki trè sansib, paske nou pral pale de relasyon santimantal oubyen lanmou. Oubyen renmen. Oubyen renmen. Yo konn di tou, pafwa yo di lanmou mechan, pafwa yo di lanmou engra. Lanmou dwòl. Lanmou dwòl. E, bon, an kèlke sòt, li dwòl vre. Ou si sa? Kèlke sòt. Paske jan yo konn ap di la. Jodi a, nou vini, jan Junior di w la, nou pral pale. Se nou anfòm, se mete nou klas, mete nou klas, klas, nou pral pale. Souvan fwa m toujou mande nou pou nou kite ti kòmantè yo, like yo, yo fè m plezi lè nou kite yo, yo fè m byen. Donk, jodi a, rapidman n ap antre antame sijè ke nou gen pou nou pale de li jodi a, se fason oubyen langaj jèn gason de nos jours itilize pou yo pale avèk medam yo, oubyen pou yo, des expressions moun yo itilize pafwa menm pou minimize oubyen rabese medam yo. Men sitou, gen yon videyo ki deja sou YouTube ki pale de poukisa k fè nou toujou ap minimize oubyen rabese fanm yo, swa pa nan travay yo, pa travay yo, oubyen nan kay la, oubyen nan sa nou panse ke yo pa ka fè. M panse legliz te di l yon lè, te gen yon epòk legliz pa t konn vle fanm dirije. Bon, e pa legliz ki te di, se Bib la. Bib la te di, alè, alè, vwala. Bib la te di ke se fi pa dwe dirije. Sa se ansyen. Malgre mwen, m pa opine sou sa, paske Non, Labib di yon bagay, Labib di yon bagay, se fini. Nou pa n ap antre, n ap fè sa n ka, sa n, n ap antre nan sijè n dwe antre a. Men, ofiramezi nou vin wè, sa vin pa kenbe. Nou wè medam yo fè tout bagay yo. Mwen menm m te toujou souvan fwa pale de lè m pran yon kamyon m kondwi l, m wè fi a kondwi l. Lè m al, w al nan lapolis, ou entegre lapolis, fi a entegre lapolis, li kenbe zam nan tou. Whatever travay gason an fè de nos jours, nou wè fi a fè l menm jan. Ann pran le ka pou moun nan pwovens yo. Moun yo al nan sèkle diri, mayi, pwa pitimi, fi a fè l. Chanje bèf, fi a fè l. Sa vle di mwen menm m vin wè fi a egal ak gason. Yo pral pa dakò de sa m di a la. Souvan fwa moun yo pa aksepte. Men rete la. Nou pral vin eksplike w pi devan poukisa k fè souvan fwa nou toujou di sa nou menm. Rete konekte. Anpil fwa di byen jere a, fò medam yo byen jere nèg yo tou. Wi, m ap pale avè l. Li sipoze resipwòk. Li sipoze egal ego nan de branch. Men gon bagay ki rele jalouzi menn. M pa konn finalman kijan medam yo jere afè jalouzi yo, lè y ap fè jalouzi yo. Souvan fwa yo di m fanm Okap jalouz. M pa konn, on fanm Okap ou gen nan men w menn? Monchè, yo toujou di sa, m konn tande sa, men ta sanble m kòmanse wè sa. Siman, depi ou di sa, se yon fanm Okap ou gen. Sanble m kòmanse wè sa, paske m ap avanse vè fanm Okap. Kon menm li menm li di sa, l tèlman jalouz li enbesil. Menm li menm li di sa. Li tèlman jalouz li enbesil. Li enbesil. Men kòman, finalman, esplike nou, kijan w jere jalouzi nan menaj ou menm? Bon, finalman. Mwen, m renmen lè fanm ap fè jalouzi mwen, men m pa renmen lè w enbesil la. Non, èske mwen. E kounye a la l di li enbesil. But, pafwa tou, moun nan fè jalouzi a l moutre w li serye. Pafwa tou se gade l ap gade, èske l mèt entegre lanmou sa. Li konn ap chèche de trik, li konn ap chèche de kote pou l wè. Nan 3 mwa, nan 6 mwa, nan 1 an, nan 2 zan, kisa k ka pase si ke ta gen yon ti mòde lang ki fèt, kijan w ka konprann sa? Paske, ou wè menm nan lari a, pafwa, ou konn rive pile yon moun, moun nan gentan wè se pa fòt ou, men genyen malgre l wè se pa fòt ou, li gon jan li vle fini avè w. Men o nivo jalouzi, fò nèg gen bon moral. Bon, ok, banm poze yon kesyon mwen. Si w t ap ba, ok, si w t ap bay yon nèg yon konsèy ki ap renmen yon fi epi depi nan kòmansman l wè se yon fi ki jalou enbesil, Lè m di jalou enbesil la, m espere tout moun konprann, fanatik yo m espere nou konprann. Yon moun ki jalouz, ke w pa ka jere tèlman l ap fè l, l ap fè l, jan l di la, l enbesil, ou pa ka konprann li. Bon, si w pa ka konprann li, ke w pa avanse. Alèz. Ke w pa avanse. Paske, youn nan premye bagay, fi an, alò, m byen ke pa tout, men mwen menm, tankou pa m nan li jalouz, depi o debi, depi lè m fèk rankontre l, li di m sa. Li di w li jalouz. Li di l jalouz e l tèlman jalouz li dwòl li enbesil. Konnya bon fòk m te avanse paske m pa santi m te ka fè bak. Men kounye tèlman renmen l. Tèlman m renmen l. Men konnya la, apre tout sa l fin di m yo, lè m rive lakay mwen, m mete yo sou tab pou m gade kòman m pral kòman m pral franchi yo. Men pa kont, m ka rive chanje kèk bagay nan li. Siman, w ap chanje kanmenm paske moun nan pa, kòman m te ka di sa, moun nan pa yon, li pa yon enbesil. Non, m ka rive chanje. Enbesil la, li pa yon enbesil an swa. Gen lè se jalou, lè l ap fè jalouzi a, li vin, li vin yon jan dwòl. Alò, pwobableman sa ki pèmèt li plis fè jalouzi a, se yon mank de kwayans, yon mank de konfyans. Alò, nan moun ke li, li, alò, pwobableman, fò w di sa tou, moun nan fè jalouzi a, D'une part, se paske l renmen w. Paske si moun nan pa t vle avantire l. Tande, ann al la, ann al la. Bon, lè w, moun nan renmen w men, ou pa santi gen de jalouzi moun nan fè w santi, ou santi renmen an ekate? Gen de jalouzi moun nan fè w santi renmen an ekate. Bon bagay m te toujou konn di. M te toujou konn ap mande yon moun ki pou renmen m, menm lè l fache. Moun nan, li fache anpil wi. Men, pandan l fache anpil la, l ap veye pou m pa frape pye m. Pandansetan, l ap fè sa, mwen menm mwen jwenn sa. Mwen jwenn sa. Men moun nan p ap pwouve w sa non frè. Tande, sa k fè m wè sa? Ou kapab wè sa plizyè fason. Fason ke m se kapab wè sa, moun nan ka ekri w yon tèks, e menm lè te gen pakèt lòt kontèks, men il sifi imedyatman moun nan ekri w la, Espri a frape w nan jan ke l ekri l la. Ou santi kot moun nan. M raple m nan mwa desanm nan pandan m pral gen rankont mwen. Sèt, nou te gen yon ti pa byen, yon ti pale, ti pale jalouzi bagay. Paske li toujou pretann ke m ap ba l manti, tandike m pa mete m m pa nan yon kad pou ba l manti. Nan kad pou m ba l manti. Sof Gen de verite ki blesan. Ou oblije, ou lè w di li, lè sa moun nan twouve ke ou ta pral, kounye a ou menm, ou menm ou vin jije pito w te ba l manti. Tande, m konn, enben vwala. Yon bagay m toujou ap, m toujou jwenn tout moun yo jwenn nan relasyon santimantal, nan renmen, nan kad renmen. Sa pa konn rive ou di fi a tout verite yo, li pa pran yo. Vwala pandan ou ba l yon manti. Ou ba l yon manti, ou pral ou pral envante yon manti pou ba li jis pou l ka pou ka rann li cool. E se ladan l kwè. Ladan li kwè. E ladan l kwè. Sa konn rive yon gwo pwoblèm tou dèf gen kèk gen kèk fwa ou konn rive ou anvi bay moun nan verite a li pouse w ba l yon manti. Li pouse w. J'avais 15 ans. Elle avait 11 ans. Li gade men Li te li te gen 11 an fò di li te gen 20 ans. Non sèlman l devlope epi langaj li epi konesans li. Li di l renmen w. Li di m bezwen w. Ou fò chèche wè m. M di o men mwen paske m pa t okipe nan moman li di l bezwen m nan. E li di l pral benyen, li pral benyen. Li te paske l t ap antre nan douch. M di men pa gen pwoblèm. Men pa kont Kote l nan douch la li la pou pase pou al nan twalèt tou epi m gon twalèt ki m gon twalèt ki kenbe m nan menm moman an. Kèt ou konnen moun pa ka fè bagay sa pou ou lè w pral travèse. Lè m al frape m di w eskize m kòman w ka jere m paske m gon bezwen. Ou gon bagay, ou gon manda. M te sezi pou m wè, sa se avan l te di m li bezwen m nan. M te sezi pou l di m non pa gen baryè pou ou mèt pase. Pandan l ap benyen? Pandan li nan douch la e l la pou pase. M pase tou timid. Paske imajine w e ti fi, paran l la, e nan men paran l, mwen m te twouve m trè malere bagay sa. Epi m pase, m pase, m ale jis. Imajine w lè m nan twalèt la kounye a m ap fè pwovizyon pou m ka al mande l eskiz ankò pou m pase. Ò l rete, rete la, l vire fas li pou l ap tann mwen sòti. Eskize, bagay sa yo, eskize, paske e pa fòt mwen, men ou konnen pa gen lòt kote pou. Li di, pa fatige w. Epi lè m ap retounen, se li k pral ban m ti dlo pou m lave men. E pandan mwen menm ki pa t vle ret kote l la pou m lave men m, paske m vle al lave men m lakay mwen, li di, pandan m ap parèt, li tou kenbe po dlo l lan, li di, men m te tou kite dlo pou ou, m pa ka fè bak. Li di, an palan, m bezwen w, m gon pawòl pou m di w. L ap chache pou l koze avè w. L ap chache. Depi lè m ap antre a pou di m pa gen baryè pou mwen. M te yon jan sou men m. M te bèl ti gason tou. M pa twò lèd ti gason pase sa, men. Ou wè la? Kounye a, lè m tounen, lè m tounen, just. Epi mwen menm cho pou l di m sa l ap di m nan, paske l di l bezwen m. Li te lekòl seminè advantis, mwen m te lekòl, m te lekòl nasyonal mwen. Just li pa fè pil literati, li just kanpe l di m, m renmen w, m vle w pou mennaj mwen, bagay sa yo. Byen ke l di m, bon, kòm m pa konnen si w pral pran sa mal, men mwen menm m renmen w. E jamè nan lavi m pa janm pran sa mal, e m pap janm pran sa mal. Se enferyorite sa e nou menm gason nou toujou remake kay medam yo. Ann pran nasyon ayisyèn nan menm. Depi fi a koze ak gason an yo di l bouzen. Non, se mantalite ayisyèn nan ki konsa. Mwen m te toujou konn di sa lontan tou, m te di yo imedyatman m gon yon fanm vin koze avè m, nou tou renmen nèt. Men, m jwenn ni wi. Men pa kont. M jwenn ni, men nan jwenn nan tou, m konn pran gwo frap. Pa kont, m ta pral renmen avè l. Lè l di m li renmen m nèt. Men m se yon moun tou, depi piti, m respekte paran m, m respekte paran lòt moun tou. M pa t janm vle gen yon moun ki pral derespekte paran pa m. Paske jou w derespekte l, m ap, bon, m p ap menm moun nan ankò, m ap twouve m pa byen. E pa paske m pral fè yon bagay, e pa paske m pral mal viv ansanm avè w non. Paske de fanm m pa renmen nan vi m. Gen de kategori fanm m pa renmen nan vi m. Fanm salòp ak fanm maledve. Donk, pandan m annik rete konsa, m wè l fè yon derape a manman l, pale fò a manman l, m di, hum! Si a manman l, a manman pa m ap pi rèd. Ba doutou. Donk, m just poze, e dayè tou, n ap brèf, n ap brèf wi. M just poze sou sa. Men, kesyon m vin poze la, se pi bèl bagay wi pou mwen menm, lè yon fanm kanpe. Paske Nickenson Prud'homme di sa, Li di yon fanm ka vin fè m deklarasyon, men pouki l pa ka file yon gason. Donk se yon mizik m tolere. Bèl mizik, bèl mizik. E, sa, ok. Mesye rete sa nan tèt nou, ok? Rete sa nan may nou. Nou menm medam rete sa nan tèt nou tou. Gen gason k ap tann ou vin koze avè l. Wi. Gen gason ki renmen w, se tann l ap tann ou vin koze avè l. Wè imedyatman ou poko janm vin koze avè l, ou ka pa janm genyen l. M te gen yon pwofesè filozofi, li t ap ban m istwa sa a tout li nan inivèsite. Li wè madanm ni, men li di, e madanm ni k pou vin koze avè l. Paske, bon, m pa konn kisa l te fè, bagay sa yo, te rive jwenn fanm nan vin koze avè l, e yo renmen yo marye. Vwala. Medam, kenbe sa klè. Lè nou wè nèg la nou bezwen koze avè l, retire tout mit. O, l ap di m bouzen an. Fonse. Ok? A di m pa t di nou sa. Yo, ann pale non. Ou poko janm wè fanm met men nan kòlèt ou menn? Non, kòm m poko travèse de gran karyè, m poko jwenn sa. W al plenyen wi. Bon, kòm nou deja plenyen la. W al plenyen. Mwen, tande, sa poko rive m. Sa poko rive m, men si n wè m chòv, si n wè m chòv. Bon, istwa pa m nan lanmou, se yon bagay ki gran. Bon, mwen sèl sa, sèl sa, bon, w ap di w chòv. Pafwa pito chòv m te chòv. Ey, alò, ey, e pa madanm mwen ki konnen an non fè m chòv. Make sa, eh. Pito chòv m te chòv. Moun ki fè m chòv yo, yo konnen, y ap gad videyo sa, yo konnen l. Ou konn sèl pwoblèm mwen gen kòmsi avèk yon fi, bon, kòm m pa pase anpil fi, e dènye sa m, dènye kote m rive la, e la m vle rete, alò se mwen vle rete. Pwomèt mwen an, oh non. Poze. Se la mwen vle rete. Monchè. Malgre l pa. Anpil ti bagay, li pa twò kwè, li poko ka kwè m. Men m kwè. Ou wè ak sa kay mennaj ou, men mennaj ka tape w demen. Non, m pa wè sa. Paske nan langaj li, li toujou fè m santi li respekte gason paske se gason l ye. E youn nan bagay li di m mwen renmen. Li di m li pa vle gon moun ki pou ap kite l fè sa l vle. Li bezwen yon gason pou. Li gen yon gason gason. Gason gason tande. Mennaj misye a renmen gason gason. E ou pa gason pa al fi. Ou pa ka kite l fè sa l vle. Li di non men ou pa ka kite m fè tout sa m.